Lòske pòt machin nan mal fèmen, ou wè gon limyè ki limen nan dash la ki montre w ke pòt la li mal fèmen. E dèfwa ou konn pote yon moun pa dèyè a tou, ou konn wè moun nan li mal fèmen pòt la, ou toujou wè limyè a li limen nan dash la. Nou pral montre w kòman aktivasyon an fèt. Fèmen. Ouvè. Fèmen. Men entèriptè a. Entèriptè sa a, se li lè ou peze l. Pa egzanp la, l ap voye yon sinyal la ki di pòt la ouvè. Paske la, li pa peze. La, n ap gade nou wè, li di l ouvè paske entèriptè a pa peze. M pral montre nou. Kounye a, m pral peze l a dwèt mwen pa anba isi. Li etèn, nou wè. Ya, kounye a la m pral devise l. Devise l. Nou wè boulon an? Men boulon an. Boulon an avèk plakèt fè ki anndan l lan, se li ki reprezante mas. Men entèriptè a. Nou wè l? Men entèriptè ki fè aktivasyon an. Ok. Sa se pòt la. Ann gade pòt la. La, pòt la li menm, limyè a, li etèn. Wè? Li etèn. Paske, mas la pa konekte. Wè l etèn la. Wè la. Li pa konekte. Ni a yon fwa ke m pran sa, m kole boulon an la. Wè l? Wè, m retire l. Wè la? Li limen. Sa vle di pòt la ouvè. Wè, la m kole l. M kole boulon an nan kò machin nan. Limyè a limen. M retire l, li etèn. M kole l, li limen. Kounye a la nou pral gade ki kouran ki vini anndan l. Konbyen vòl ki vin aktive, ki vin aktive l. Ok, la nou mete testè a sou 20. Nou pral gade ansanm. Ann swiv pou nou wè. La, nou wè testè m nan? M gen 12. La, ou wè kòman m konekte l? M konekte wouj la nan pwent tèt ki vini an. Ok, mwen konekte prensipal la, epi m pran yon mas. Gade nan m gade. Ou wè l? 12 vòl mwen. A di, m gen 12 vòl ki vini. Ebyen, menm sa, li gen yon mas ki vini. Yon fwa ke entèriptè a, li peze l, sètadi l fèmen sikui a, ebyen, limyè a li limen. Yon fwa ke sikui a li ouvè, ebyen, limyè a li etèn. Panse nou konprann. An rezime, men mas la, 12 vòl la vini. 12 vòl la vini. Nan kab sa la, ok. Epi, mas mwen an, li vini la. Lè grenn vis la kole nan sa, enben, li tou pòte aktivasyon an nan entèriptè a. Osi senp. Wè la, m ap mete boulon an. Pòt mwen li limen. Ok. Pòt mwen limen. M vise boulon. M vise boulon la. M gade. Li limen. Si n ap gade nan dash la tou. Pòt mwen limen. Kounye a la, m pral antre anndan machin nan. M chita. Epi m fèmen pòt la. Limyè m etenn. Lòske pòt machin nan li menm, li fèmen, ok, sikui a li ouvri. E lòske pòt machin nan ouvri, sikui a li fèmen. Yon mouvman ki a sans envès. M panse nou konprann videyo a, li trè klè. Abòne epi w ap konprann plis e aprann plis nan mekanik.